E gon gwo bagay ankò nou sipoze fè mezanmi. An nou goumen pou nou retire l lakay nou. Pote ale pot tounen, fèzè. Mwen menm, tout antouraj mwen konn fason m, tout antouraj mwen konn kijan m fonksyone mwen menm. M pa tolere moun k ap pale moun mal devan m. Moun nan konnen ke entèl, si l di l yon bagay, li p ap kenbe l pou kò l. Lè l pral di l yon bagay, l ap asire l ke l ba l verite olye l ba l manti. L ap asire l ke sa l pral di yo, li pa met piman, li pa met sèl, li pa met magi ladan l, l ap di l jan l ye a. Men depi l, yon premye fwa l ale kot moun nan, epi moun nan kenbe l. Epi l al la. Moun nan kenbe l la. Epi moun nan li menm podyab, ki inosan, lòt moun nan ki inosan ki pa konn anyen nan anyen. Epi moun kounye a l al fè tripotay la sou li, epi w gade, ou wè, ou te alèz avèk moun nan, moun nan te konn byen avè w, ni mari, ni madanm oubyen yon etranje, ou wè moun nan ap rale kò l sou ou. Ou wè moun nan ap rale kò l sou ou. Epi w wè l kòmanse ap tire pwent ou. Sa k ta di sa? Entèl wi! Lè w wè yo panse moun yo ye, y al kache legliz. Lè w wè yo panse se sesi, se sela, ipokrit pase yo pa gen. Jan yo renmen fè moun mechanste, jan yo renmen fè moun abi. Manti wi! Se lòt moun nan ki rayi moun nan wi. Li tèlman pa vle wè moun nan. Epi l al fon manti sou moun nan. Epi moun nan pa, lòt moun li di pawòl yo. Moun nan pa menm verifye si se manti moun nan bay sou lòt la pou fè rayi l non. Okont li menm otomatikman l tou rayi moun nan. Otomatikman l rete lwen moun nan. Sa k fè m toujou di yon moun, yon moun gen dwa mande m èske m se kretyen. M toujou di yon moun, m ap sèvi Bondye. Men m pa janm di moun m se kretyen ni pwotestan. Pou ki rezon? Paske anndan legliz gen twòp ipokrit. Anndan legliz gen twòp fèzè. Anndan legliz gen twòp moun k ap detwi moun a lang yo.